Vwala, e nou gen avèk nou atis Willy, Willy ki debake nan kay la. E Willy ki pral fè le point ce qui a trait à sa k mennen l isi, sa l ap regle, tout sa. Donk Willy, n ap di w bonjou, byenveni nan One Show Pam, e se avèk anpil plezi n ap gen w jodi a. Bonjou One Show Pam, konn sa l ye, se nou l ye. Li pa ka lòt. Li pa ka lòt. Donk, e jan w di l lan, One Show Pam, se nou li, li pa ka lòt. Sa di, lè w di li pa ka lòt, sa w vle di pa la? Se nou k ap mennen. Se nou k ap mennen. Antouka, antouka, nou fè bagay, nou fè bagay, e donk, si bagay yo rive sou moun yo, e donk, se moun yo k konnen, jan w di lan, se cho peyi a pa enpòtan anpil. E malgre anpil pwoblèm ki ka prezante, bòykòt, tout sa, donk, One Show Pam, se cho peyi a. Brèf, wi, e Willy, e pale nou anpe de ou menm, kiyès ki Willy? Ah, m go by the name Willy Deep Voix. So, m fè mizik, ou konnen, gen anpil mizik online, anpil mizik sou plizyè sit. So, yeah, se sa, m se just yon mizisyen. Ok, ou se yon mizisyen, men ou konnen e nan mizik lan, e gen plizyè tandans. Yeah, of course. E nan ki tandans ou evolye menm? Rap, R&B, hip hop. Hip hop. Sometimes I do a little trap, you know. A little trap. Yeah, an palan de trap, se yon stil mwen ki trè en vogue, ki trè an vòg ces jours-ci. E m ap gade la, menm an Ayiti, e gen anpil atis, yo vin ap, sa ki trap la? Pale m de trap la egzakteman, sa ki trap la? Non, mwen menm, m pa yon nèg ki baze sou trap, non. So, de seri de mizik mwen genyen, se lè yo fini m ka wè se trap li ye. Yeah, se la m vle rive. Kisa ki trap la? E pou moun k ap gade show a la, m p ap di se yon nouvo stil, men m panse ke, m pa t konn, mwen menm pèsonèlman, m pa t konn tande pale anpil de trap la. Sa ki trap la, e vrèman? Bon, mwen menm, pou m onèt avèk ou, m pa tèlman konnen jan m wè nèg yo fè trap pa yo a, se yon lòt bagay diferan totally. Ok. Because nèg yo gon jan yo abiye, yo gon jan yo fè kò yo. Ok. Sa y ap di yo pa menm ka tande yo. But jan m fè pa m nan, li just pa, li pa gen menm sans, of course. Ok, kijan w fè pa w la menm? Kijan trap pa w la? Kijan w fè trap pa w la menm? Pa m nan, m chante plis, la nan stil rap, kote ke m ap chante epi rap at the same time. Ok. But depi yon nèg k ap fè speed, depi yon nèg k ap montre. Oh, trap la li baze sou speed? Non, non, non. Based on speed? Non. Non? Fò w konn chante pou fè trap. Oh, èske, ok, pou m fè trap, ou di ke pafwa ou ale rapid, èske trap la. Non, pafwa tankou, ou pa ale rapid, e pa tankou yon nèg k ap fè speed, tankou sou beat, bla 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 bla. Ok. Ou konprann sa m di w la? Se yon nèg ki tankou k ap rap epi k ap chante, ki go with the melody of the beat. Ok. You make people feel you. Sometimes ou p ap di anyen serye, but jan w ap vibe la, ou fè moun vibe nan sa w fè. Men èske nesesèman yon trapper ta sipoze yon rapè? I mean, non, pa vrèman. Pa vrèman. So, si w ka fè tou de, good luck. Good luck, but yo pa related. Nah, ou pa, it doesn't make any sense. Wè. Ou fè rap, si m ap, nan trap la, ou just lage, you just let it flow, but specifically you do rap. Yeah, I do rap. Ok. E kilè ide sa te vini menm pou te kòmanse? Kijan sa te ye? E paske Se bon ide, se bon ide. Se just, you know, I mean, pou m, ou vle di ki, kòman m te fè kòmanse? Kijan w kòmanse nan rap? Kijan ide a te vini? Lè m di w ide a, like, ou pa, ou just leve konsa e ou just di w ap fè rap. Men kijan sa k te ensite w? Non, e pa, m just di m ap fè rap. Istwa m se yon istwa ki vrèman long epi ki bèl tou, ou konprann? Se yon nèg, lè m te Ayiti, tout zòn bò lakay mwen, m te toujou ap freestyle, fè mizik, bagay de seri de bagay. So, m te konn ap chante, m te konn tout mizik, ou konprann? Men m pa t janm antre nan gwoup because ou konnen Ayiti. Yeah, paran yo, tout sa. Yeah, so lè m vin isi, bagay legliz, pa ka fè anyen, you know what I'm saying? So se nan kache. So meaning that you stop going church now? Nah, of course, yeah. Ou pa al legliz ankò? No, I don't. Why? I don't go to church no more. Why? Why you don't go to church? I don't go to church. Pou rezon sa m ta di la menm. Bon, bagay sa twò long menm. Li twò long. Anyway. Si m antre ladan. But my advice to you is like, at least one day, one day, one day, like Sunday, you need to go to church. So No, church is very important. I mean, yeah, I understand what you're saying, but it's not about going to church for God to be, for you to be known. No, You know, I'm not telling you to. Yeah, but I mean, go to church is just a, churches in Miami, it's a business. No, but not all churches. I mean, Some of them. How Some you of know? them. How you know not? Some of them. That's what I'm saying. Anyway. So, Anyway, se pa t on interview sou legliz ou t ap fè, but m just, pa pale legliz la, m just di sa. Well, so, lè w vin bò isi an, ou vini bò isi an kounye a la, ou pa al legliz ankò, obviously, e ou di l tou, ou just konsantre w sou mizik, si m byen konprann, ou fè rap, ou al lekòl, tout sa. Yeah, of course. Karyè m se mizik. Ok, ou pa gen yon single, ou pa gen yon mizik ke ou chante deja ki Of course. ki an rotasyon sou Facebook, Instagram, or YouTube, something like that? Yes. M chaje. Ki ti title? Bon, m gon pakèt. Kiyès ou vle? Top music lan, ou bezwen top music? I mean, m pa konnen ki mizik ou gen k ap woule sou. M gen 3 mizik ki top track. Alright, top track? Mizik mwen la, top track. Where? Sou YouTube w ale, li di Willy Duvois top track. Top track. Tout top track. So, m gen yon mizik ki rele Bang on this bitch. Bang what? Bang on this bitch. It's a, you know, it's a funny slang, name. It's a funny name. And mwen gen Ou se pam, epi mwen gen M pa konn ki jou l ye feat Posty J. Ok. Sa vle di se yon atis ki ap pwodui. E Yeah. ou gen anpil mizik deja sou YouTube, tout kote. Donk, ou ap byen pase nan domèn nan kon di moun yo. Yeah, nou pa ka mal pase. Mal pase pa pase pre. Mal pase pa pase pre, what? No. But, ki bò non sa sòti? Willy Deep Voice. Willy Deep Voice. Èske se ou ki chwazi ba tèt ou non, oubyen se yon kote ou t al pèfòme, vwa tèlman deep, w ap sonnen epi moun yo tou ba w non? I mean, this is a, se konsa l start. Li start, mwen ki gen talan, k ap travay, ki vle fè yon bagay ke